Kisa k pral pase? Yon kou fran pou ekip 100% de Savann Wès. Bon bagay, Mito Petit Homme ki te fè aksidan, men kanmenm li la, bèl e byen prezan. Radyo Tele Fontanrabi, li byen kanpe. Yon kou fran ki fèt. M pa di w sa. Hein? M pa di w sa. Pa bliye ou menm ki pa gentan jwenn enfòmasyon sa yo, ale sou Motal on Fire 99.9. Rele misye pou nou. Yo di a m pa sou sa, men. Yo di a m bezwen nèg ki pou vin fè m, nèg ki gen kapasite. Balon ki se prezidan jèn nan. Li fè bas la nan mitan tèren, kiyès k ap gentan jwe l? Blòkzo. Pi bèl ti pitit sa mwen. Willy. Gade Blòkzo. Blòkzo ap prale US. Yon frap ki fèt, kiyès k ap jwe gason, èske balon sòti an touch? Willy sòti an touch. Yon touch pou kiyès? Bon bagay, nou gen jèn kwonikè byen prezan la gason, sa k ap fèt talè. Bon, respire toujou, gason. M pral ba w fè bagay. Respire toujou, m pral ba w fè bagay. Jodi a se fresko m vin bò menm. E fresko m vin bò, m pa vin. Watson ap ban m dlo sikre. Kite m bwè dlo sikre m se li m ka fè. Talè nèg ap di m wi. Jokinson, Boss Mack, Boss Mack byen kanpe. Kisa k ap pase nan mitan tèren an, balon kiyès? Yon kout tèt nan plezi dè jèn. Ti Kana pran balon, lè k ap jwe l. Wi, 100% jwe balon la nouvo. Èske 2 10? Li pran balon, èske l ap gentan jwe l? Balon ki sòti an touch, yon touch pou ki 100% de Savann Wès. Pa bliye ou menm ki fenk rejwenn nou sou tèren Malezi w ap swiv Foot Duel pou chanjman. Nou nan grand final 2 ekip sa yo ki se Foot Duel, ki se 100% de Savann Wès. Epi kiyès se byen plezi dè jèn de riske. M pa wè nan riske sou tèren. Jiska prezan l ap fè valè zòn ni. Ti rasta sa nan, misye nan match la depi nan premye match yo misye ap jwe li. Misye la toujou, dosa 10 la epi dosa 9. Misye ki ak 4 gòl nan chanpyona a, misye la depi o kòmansman. Dosa 2 a la tou. Bon bagay, brase boul gason. Ban m bwè ti fresko toujou wi li. Bwè mwen sèk. Jiska prezan n ap tounen. Ah, tèt chaje sa papa. Dlo cheri doudou. Bon bagay Milè w afè pa m. Bon nèg. Kenny, ou wè sa k wè pwodiksyon an? Anba tout dega k ap fèt an Ayiti wi. Milè kite Sendomeng. On nèg serye sa mesye. Li kite Sendomeng wi li pase Matisan mesye. Pa bliye lakay se lakay. Pwodui lakay, bon bagay Milè. N ap pouse, n ap pouse, n ap pouse. Oh! Papa, n ap pouse m pa ka pale. Jiskaprezan, sa k pral fè? Atansyon! Jiskaprezan n ap pouse, n ap pouse, n ap pouse, n ap pouse, n ap pouse. Ann ale ti kana, ti kana, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Oh la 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 la, sa k pral, sa k pral fèt? Depi w kite chen balon, ann ale plezi de chen. Li degaje balon vile lakay èske kiyès ki bon? Ti kana di m p ap kite anyen pase, oh Letènèl. Bon bagay, wi, bon bagay. L ap ban yon defans serye Kenny May. Kenny May wè nan match sa Kenny. Depi w pa ka gen batay mitan tèren an Kenny, ou pa gen chanpyona nan men w. Ou pa gen chanpyona nan men w. Depi se mwen si w pran balon, gade. Gade yon pas! Li pa bon Kenny. Jiskaprezan Kenny se yon bèl match. Pa bliye Mito Petit Homme nan kay la. Mito Petit Homme nan kay la. Mezanmi n ap tounen gade nimewo 17 la, sa pral fè avè l la. Li tounen li pouse l, pouse l, pouse l, pouse l, pouse l, li pouse l, li pouse l la. Genlè se pran pran balon nèt pou li mesye. Ann ale ke Zouma. Zouma, oh Letènèl wi gen fot. Gen fot. Bon bagay. Bon bagay nou menm nou vin klere ti jèn yo. Kote ke a vin non. N ap klere tout moun nèt. Kèlkeswa kote w ye ou pran boul. W ap tande boul, w ap gade boul. Kiyès ki sou balon an, Ti Gana? Ti Gana sou balon an, mitan w la. Nou gen anpil moun nan kay la, Tony. Kenny May, nou gen anpil moun. Se Kenny May. Kilè Katani ye, Kenny? M sezi. Atansyon la la! Kenny May. Pa bliye nou gen Mito, nou gen 2 jèn nan kay la la menn. M pa konnen. Mito sa k ap fèt. Apre sa, entwodui nèg sa pou mwen rapid. E match nou vin fè jodi a nou menm e DJ Jude Mix! Sa k ap fèt Mito, kòman nèg ye? E bonswa Kenny, e m salye w trè fò, ke m salye Willy, e m salye tout moun e ki fè le deplasman, e bonswa Bebe tou, e bonswa avèk Osni, e ti nèg bab la, e ki la avèk nou, ki fè deplasman, e bòs Ti Sonel, anpil respè pou ou Anolson, e tout chofè taksi yo, e mwen salye nou Jokenson, afè pa m, anpil respè pou ou, epi Mawoka ke m salye w, e nou konn non an deja, se Mito Petit Homme, Radyo Tele Fontanrabi, e nèg lanmou an, e se yon fyète, e pou n la, jodi dimanch, e 2 janvye 2022. Enben, lese m salye zanmi an non. Bonswa. Wi, bonswa Mito Petit Homme, bonswa Kenny. Pase m ap salye tout staff teknik an tout staff teknik radyo a, epi n ap salye tout moun ki fè deplasman, moun ki kite travay yo, vin swiv ti mesye yo la. Jiskaprezan la, n ap swiv yon gwo match foutbòl la antre ekip Plezi dè Jèn avèk San Pran Souf. Kèl match foutbòl! E Mito Petit Homme bay moun yo boul. E se sa, e mèsi, e Milè, sa fè lontan zanmi m, e m salye w. Epi mezanmi, e gen 2000 goud, gen 2000 goud ki disponib la. 2000 goud, ou menm ki kont San Pran Souf, Mawoka depoze 2000 goud la, ebyen ou menm ki ap parye ou kapab rejwenn nou la. E 2000 goud ki disponib, ou menm ki kont ekip San Pran Souf la. E jiskaprezan, gen yon jwè ki rete sou pelouz la, e jiskaprezan n ap ret tann. E jiskaprezan, e fè anpil sakrifis pou m vin la. Hein? E malgre m te fè aksidan avanyè, men m fè anpil sakrifis e pou m la avèk nou. E se yon fyète e pou m la avèk nou. E se sa, e se pral yon kou fran an avantaj lekip e Plezi dè Jèn, la gen balon an defans, la deviyasyon, la mesye k ap moute la, mete l a goch, Wilton li jwe a goch, la deviyasyon, la pas arete, degajman fèt, kès k ap rive, anyen pa tonbe, kout tèt an defans de lekip e San Pran Souf, la ekip la gen balon Letènèl, ke pou Plezi Foutbòl, la se ban m bon vokal, la deviyasyon, e balon ki jwe a goch avèk lekip e Plezi dè Jèn, le ballon anndan tèren, la pas a dwat, la récupération, toujou an avantaj lekip Plezi dè Jèn, la pas a dwat, mesye k ap moute balon pye, la yo di m, pase vin pran bon fresko, oh Letènèl, la yo di m, e Kenny li menm, mesye li menm, l ap rafrechi l, sèl sa m konnen. Lòdevèn nan zanmi m, ke m pa konnen fresko w achte a, èske l glase? Lòdevèn nan zanmi m, w achte yon fresko l pa glase. La passe à droite, wi sa tande m, toujou an avantaj lekip Plezi dè Jèn, la récupération avec l'équipe de San Pran Souf, yon balon la, k ap gen danje, k ap gen danje, men danje ekate, la récupération avec l'équipe Plezi dè Jèn, l'équipe à gauche, degajman fèt, kès k ap rive? Men anyen pa tonbe, dènye degajman avèk lekip de San Pran Souf, degajman fèt, kès k ap rive? Lòdevèn nan zanmi m, lòde 2000 goud, e San Pran Souf, 2000 goud, e 2000 goud, mèsi zanmi m. E, kès w bay li? Hein? Antoulèka, wè. Hein? Ah, San Pran Souf toujou? Ah, tèt chaje. Pa gen pwoblèm. Antoulèka, zanmi m, se San Pran Souf zanmi m, sou kont li, e se rejwenn nou la zanmi m. Misye genlè te mal tande. Pa gen twòp pwoblèm. La se pral kou fran avantaj lekip e Plezi dè Jèn. E balon an li menm ki soti e an di mitan di jèn jèn avantaj lekip de San Pran Souf. Yo di m lòdevèn w achte fresko l pa glase. Pa m nan dous li byen glase. Hein? M ap byen pase la. Ou pa devèn zanmi m, ou pa devèn, lòdevèn nan zanmi m, ou kouche nan mitan, gen dra pou kouvri, oh Letènèl, lè se pral degajman avèk lekip de San Pran Souf, lè ke n ap gade, e defansè degaje balon, kès k ap rive, la deviyasyon, degajman fèt, kès k ap rive, la pas, lekip de Plezi dè Jèn, men se pa pou lontan, lekip de San Pran Souf, ki rekipere balon, la pas an retrè, degajman fèt, men anyen pa tonbe ankò pou la, danje pou San Pran Souf, danje pou lekip de San Pran Souf, èske mwen mete non! Pa gen gòl, pa gen gòl, e balon an ki pase akote. Beto, vin ban m yon vokal paske m pa pou kont mwen paske lè manje a gou, on ti kal plen vant, ou pa bezwen manje anpil bagay, ok? Ok, Mito, mèsi anpil zanmi m. Jiskaprezan la, se 0 but partout antre lè de fòmasyon, yon degajman nan kan ekip San Pran Souf la, pi lwen lakay se lavi etènèl lan. Men gad kòman mesye met balon atè, li gen balon an, li fè yon pas, men balon an te kontre, li pa t pase, bon bagay, èske Doukouni, e non, nèg pa rive rekipere, sa abit la di, se yon te touch pou ekip San Pran Souf la, mesye a fè l, li mete l men kout tèt defansif, gade ekip la mesye, nèg yo bèl, nèg yo fre, gade moun, gade moun, gade moun, gade moun, gade moun, men moun nan, gade moun zanmi m, ou te mande pou chanpyona, men chanpyona, di m sou konbyen edisyon m ye la mezanmi, sou konbyen edisyon m ye la, jiskaprezan la, danje pou yo, men kout tèt de Altidore, kiyès k ap rive, èske Doukouni ap rekipere, ti papi pase pye, li pa jwenn anyen, degajman, kote w pòtye, pi lwen lakay se lavi etènèl lan, mesye a gen balon an, li pa kontwole l, li pa drible l, men balon te soti yon touch, yon touch, antre touch pou ekip. Bèl bòs la, nèg yo. Plezi dè jèn an, yo mete l men kote an, kout tèt an dezouma, misye konjire danje a, èske ou sa ap rekipere, men degajman kraze krazay an, balon moute anlè sou kout chanèl an, èske l ap sòti, wi balon an, li sòti an touch, jiskaprezan la, n ap salye tout komite chanpyona sa mezanmi, gade yon plezi ki gen nan Maris, ou t ap mande pou Kenny, men Kenny m t ap pale w la tonton, anmwey, Kenny achte peyi an, li achte zòn nan, lòt ane pi rèd, yo gen nan avèk kiyès, se ekip San Pran Souf la, yo gen nan defans, yo fon pas, men kiyès k ap rive, koton an, eyan Plezi dè jèn an, avèk Altidò, li mete l devan, kiyès ki rekipere, eyan, ann ale, Dekolin nan, Dekolin gen balon an, li fè yon pas, bon bagay, mèsi, li t ap gras la ka mèt ou frap la, li kase l tounin sou li menm, manman m wè m prese lè m tounen ap pale, èske gen fot, abit la di jwe pou tonton, e pa lagrim, eyan, abit la di, oh, abit la tounen sou desizyon l, Kenny. Men se pa fot non, jwè a tonbe l oblije mande jwè a kisa ki genyen, jis pou mwen, m panse se pa yon fot. Pou mwen se pa yon fot, m pa konnen sa ka rive. Vwala, vwala. Donk, paske se pou mwen se pa yon fot. Kòm li oblije tounen sou desizyon an pou l wè kisa k pral pase, bon bagay gason. Eyan, Kenny gon jan l kanpe la mezanmi. Frè m, medam, voye 3 fresko pou nou. Pa bliye Marius nou ye, Wo Production, 3 fresko, 3 fresko, 3 fresko, hein? San glas, san glas, san glas, ok? Eyan, gen yon zanmi di vwa l pa bezwen fresko fè glas lan, pa l la pi gal glase, jiskaprezan doukounou, èske gen fot an? Abit la di jwe boul lan, pa gen fot tonton, leve pou jwe, ey, abit la tounen sou desizyon l. Jiskaprezan Bebeto se yon match, pou mwen menm se yon match 50-50. 50-50 mezanmi fanatik nou yo pa bezwen pè non. Nou la jiska X. Gary, bon bagay. Bon bagay Gary, bon bagay. Nou la jiska X. Nou menm pa gen lè pou nou. Se yon 2 janvye, yon 2 janvye ret yon 2 janvye nan tout peyi dimond. Bon bagay Bebeto epi brase boul. Eyan, n ap gade mesye an, pòtye ekip Plezi dè Jèn nan, ki se Titi, to a bwòdè anba kan tonton. Jiskaprezan, n ap salye Dekolin, kotch mwen li ye, n ap salye Ti Papi, respè pou ou, tout ti mesye Kadyak yo, respè pou nou mesye, katon boul lan, n ap salye tout moun Chalon ki deplase dèyè San Pran Souf an, moun an, moun Katichon, moun Bèlivyè, mezanmi moun Jasent an, ann ale, espesyalman n ap salye Mito Petitòm an, k ap ba nou bon travay an, gad on peye pote mezanmi, eyan. Kenny, Kenny gon jan l fè bagay yo mesye m pa ka konprann. Men Kenny kòman w fè bagay yo fè konsa Kenny? Fò w bay pèp la 2 mo Kenny. Bon m pa renmen kon sa Kenny gon jan l fè l mesye. Bon bagay gason m wap byen pase nou salye chak grenn telespektatè, telespektatris, oditè, oditris, tout moun ki deja fè nou sin ki branche partou e ayè. Deja nou lakay nou nap salye Roldy Viltis frèm ki byen kanpe gade yon bagay. Gade nan chanpyona wi, gade elimine. Bon bagay gason m, danje pou kiyès, kisa kap fèt, ba sou 202, prezidan Jean Guy li kase kò li bay 200 kiyès, 208, li bay pas si 202 a nouvo, dezyèm pas jiska prezan sak pase balon ki soti an touch. Pa bliye fresko m yo glase, yo santi bon, yo dous, yo byen kanpe. E konsa toujou wap gad byen yo la se Martens epi King. Byen prestij, bon bagay vin pran plezi w balon kiyès, balon se bon li kase l pran fòt janm ni. Èske misye ap gen pran l? Balon rasta, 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 rasta. Èske misye ap gen jwe? Wi li jwe balon kiyès ki la bay pas la bay pas 210, balon 210. Èske misye ap fè avè l? Sa l ap fè avè l li pou 208. M ap salye chak grenn sponsor, voye balon pou nou. Isi a, brother, isi a nou pa voye jwè de balon. Konprann? Nou gen balon, nou gen balon, voye bay, bay balon. Bay balon. Medam, fresko a genlè dous wi, men pa m nan mwen san siwo. Bon bagay! Ouvè kò gason m, kòlò jere sa pou nou byen Watson, rejwenn nou je. Ti blan kouzen m, Jokenson fanmi m, bòs Max Sonel, yo kanpe an bon 18. Balon ti kana, li bay pas sou kiyès sou 208, li fè pas avèk kiyès, misye tonbe, talè ou pral di e maji, li fè yon amòtisman, kisa l ap fè gason m, li pran san l, li pran tan l, li bay pas a kiyès k ap jwe l, 209, wi li jwe l gason m, èske l ap gentan, èske l ap gentan, èske l ap gentan, èske l ap gentan, l pa gentan. 208 la ki tire kou, kisa k pase, èske se yon kou fran, yon kou fran pou kiyès? Pou ekip Plezi dè Jèn nan Deriske ki pral fon lòt, Plezi dè Jèn pa t vin konsa non Willy. Plezi dè Jèn m te wè a. Medam, nou pa sou vann fresko. Mesye, Willy m pap ba w fresko ankò. Willy m pap ba w fresko ankò. Bòs Mak zanmi m, m te di w m pap bwè dlo sikre sèl ou bay m al fè l balon kiyès se 211 ki si m sa gentan pran l gason m. Yo talè, wi gade w, gade w, gade w anvi fè m sou. Pa gen pwoblèm nan gade w. Ya fot! Yon fot pou ekip Willy. Nèg yo vin demonte ti 209 fwa laj wi men nèg sa. M te di nèg yo se pa LPP ou vin bat gason m, se pa krey ou fin fè gason m, se foutbòl ou vin jwe. Èske gen yon chanjman? Pa pale m d'abit, zanmi. M pa responsab abit. Lè abit la sou tèren an, abit la se jwe li vin jwe. M pa responsab abit. Pa pale m d'abit. M te di nou sa deja, lè abit la sou tèren an, li se sèl mèt e senyè. Ou gen pou brase boul gason m, on fait ce qu'on veut, ce qu'on peut, on vin Wilkins vin. Ah, la profesyon. E se chanpyona k ap jwe, jwe foutbòl. Tande mesye. E pa mwen pou m poze. Al pale abit la, abit la sou tèren an, li va fè sa l konnen. M pa responsab gason m, aprè w ap gen pou rele m, mwen pa dwe pyès sa m ap fè, se li m konnen gason m. M pa responsab. Balon kiyès? Zanmi, w ap rale zam sou mwen, n ap pase. W ap rale zam sou mwen? W ap rale zam sou mwen? Ou konnen non men, jan w wè m kanpe a la, m kanpe an bon 18. Fanatik mwen kanpe dèyè m byen kanpe. Jaki ri. Ou mèt ri wi. Ou wè jan n kanpe a la, nou blende. Ou wè n pa gen sou nou tou blende. Nou pa pran presyon nou menm nou gon jan. E chanpyona w vin jwe gason m? E chanpyona w vin jwe? Lè nèg la pran frap nan foutbòl, abit la gen pou l deside de sa l vle deside. E pa mwen antanke federasyon ki pral di w anyen. Èske w panse m pral di abit la bay misye katon? Ah, talè ou pral di m kraze chanpyona m nan? Ah, moun santi bon k sou tèren an la, ou pral mande m pou m kraze chanpyona. Bon bagay Egens Rubin, yon bon bagay ki fèt tou de tèt, kiyès k ap jwe l gason an mòd sòf souf. Nou vle pale de Zouma, Zouma ki pran balon l lan. Èske l ap gentan jwe l? Non, l pa gentan jwe l, èske gen fot? Wi, gen fot. Èske balon an sòti oubyen fot? Wi, li nou pa wè. Jodi a nou kanpe an 4. Nèg yo panse lè m vin la, nèg yo panse lè m vin la, afè pa nou m vin fè. E match ou vin fè nou menm. Willy, kòman non zanmi an ankò? Bebeto. Bebeto epi, e pase kòb la. N ap tounen? N ap tounen? Bon bagay, nèg, kòman team nan rele? Ti Maris? Anperè Pablo Debous pa rale di jodi a yo pap bay nèg chans pou achte byè nan men Kenny May. Brase boul gason. Kenny May, Kenny May, nou dekrete la pèmanans jodi a nou pap achte anyen avèk yon goud nan pòch. Paske n gen moun santi bon dèyè nou. Atansyon! Jiska prezan sa k pral di sa k pral fèt. Bebeto brase boul. Jodi a m pa vin fè anyen la Bebeto. M pap achte yon goud nan pòch mwen. Jiska prezan Bebeto pouse boul yo kontanta. Eyan, mèsi zanmi èske ou sa prive rekipere men Altidò mete balon an touch avèk anpil otorite, towo a granmoun tonton, l avèk anpil eksperyans, l ap ba nou boul lan, ou t ap mande pou Bebeto, men vwa men Bebeto m t ap pale w la, vwa sa pa lòt, se vwa Bebeto, ti nèg Mousiyak, se li k ap enfòme w, k ap ba ou boul lan, antre touch avèk Wous, li fè l, Wous gen balon an, sa l ap fè avè l, l al tante fè drib lan, men ti bro pa mache, li mete balon an touch, se antre touch pou ekip Plezi Ti Jèn nan, n ap gade 2 kolin, mezanmi, an gwo bout tonton, y ap moute nou la ti papi, ann ale mesye, 2 kolin gen balon an, li mete l anndan tèren an pou Rasta, Rasta, Rasta fè pas pou kiyès, ann ale, la pas an avan, men balon te sòti an touch, se yon touch pou ekip 100 pran souf la, ann ale mezanmi, vin pran fresko nou, nou konnen tèt kale pa peyi chou tonton, anwo pa moute, anba pa desann nan mitan kanpe rèd la zigidigi boum, men boul la, men sa m t ap pale w la, men Kenny m t ap pale w la, ann ale mesye, yo fè yon touch avèk Zouma, Zouma, Zouma mete l anndan, pi lwen lakay se lavi etènèl, ann ale tonton, tonton ap fè kout tèt la, pou kiyès, avèk dosa 9 la, degajman, mesye a mete balon an touch, jiskaprezan la n ap swiv yon bèl match foutbòl, epi n ap gade abit la, abit la ap gade kolomèt li la, l ap kontwole l. Eyan, antre touch pou ekip 100 pran souf la, avèk dosa 2 an, towo a pran sann nan, li pran sann nan, li pran elan nan, li mete l nan danje pou Plezi Jèn, kout tèt defansif de Altidò, yo mete l nan kare a, mezanmi, gade yon peye pote, degajman, kote pòtye, men mezanmi èske jwe l, pòtye kote, wous mwen gòl, non, ou nan plata la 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 la! Ey, mesye a nan boul, mesye a nan boul! Bebeto, misye pa djòlè pou granmesi. M di nou sa se Keylor Navas mesye. Nou sonje lè Real t ap chanpyon 3 lig dè chanpyon youn dèyè lòt la? Misye sanble a Keylor Navas twòp mesye. Misye e pa pou 100 rezon, e pa pou 100 rezon ou wè l fre konsa mesye. Li konn jwe foutbòl, jwe la, li jwe foutbòl tou wi. Jwe la la pitit gason. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Kenny May! Kenny May atansyon! Mwen menm mwen pa nan bagay sa. On dirait kò mwen enkapi, renouvèl mwen en esprit. Watson fè kòb m pap bwè dlo. Prestige. Gano klere m, li pou bouche de men. Jiska prezan si w wè n ap byen pase konsa se Gano, Gano. Ekip li elimine wi mesye. Men sa k chanpyona, se reprodiksyon. Bebeto, jodi a la w ap kraze la Bebeto. Epi Bebeto bay moun yo boul. Genlè gon bagay, genlè gon zen. E atansyon met dlo nan diven nou. Jan ye la. Jan ye la, wout la ou cheri. Bon bagay. E jan medam Ayisyen yo klere mesye. Si voye je n sou stang lan la n ap wè yo byen klere. Watson, kòlò, Gade w di w pase dè fresko pa w la, m pa konprann anyen non. 15 dola 50 goud epi ou di wo pwodiksyon pou kanpe san fresko, m p ap bwè byè. E Gilles! Prezidan serye a! Bebeto pouse boul. Genlè poko ka gen boul Bebeto. Bebeto genlè gon bagay ki fèt. Mezanmi pa bliye, nou di nou sa deja. Ak 100 goud pase nan baryè a rale kat paw la epi w la jiska X. Ou la jiska X. Nèg yo di m pou m fè chanpyona 200 mil dola. Ki bò m ap viv? Ayiti m ap viv wi Jackie, sa w wè? Nèg yo mande m fè chanpyona 200 mil dola. Talè, Gado di l ap ban m 100 mil. Team Gado represent. Nou ka fè l. E nou k konn fè lòbèy Roberto. N ap fè bagay. Pase boul. Eyan, jiska prezan la yon kou fran pou ekip Plezi de jèn nan, Plezi ti jèn nan, ann ale, yo mete l! Men kout tèt defansif lan, ou sa jwe yon gwo tonton mak foutbòl lan, ou deyò a pitit, ou pa ou ret gonfle devan baryè a, ou pa achte kat la, lè m sot fè match, piga w mande m konbyen match fini, m ap di w m pa konnen, se deyò a ye, achte kat la vin pran plezi nou, gade yon peye pote, balon jwe avèk Rasta, li tounin sou li menm, li fè yon pas nan laks, kiyès, doukou nou pa rive rekipere, men balon te soti, jiska prezan la. Abit la met yon fen nan premye mitan. Nou t ap swiv yon bèl premye mitan, yon bèl match foutbòl.